Askiparè, yo te gen yon pwoblèm ki te kòmanse antre yo depi deyò, nou pa t konnen sa nan show an. Bagay la, No, no, the other host is here. He's making some questions to him. He just was listening to the host to respond. Ok, e jan m di an, nou pa t konnen si te genyen pwoblèm sa ki te egziste deyò a. Paske ou konnen, nou menm nan show an, nou pa vrèman konekte 100% nan TikTok la pou nou konnen kisa k ap pase. E se kounye a n ap aprann kisa ki rive. Mendel, e yon lòt fwa ankò, man, sorry e pou sa ki rive an. Èske ou ka di nou pwoblèm ou avèk Lovensia ki kote l sòti? Paske la l sot eksplike nou li te genyen yon best friend li, ou pale de best friend li an sou entènèt, se sa ki pwoblèm nan. Bon, pou m byen di w, mwen menm, jan m te di o kòmansman, mwen konnen Lovensia gen pwoblèm avèk Uncle Kendji. E ou konnen yo toujou ap fè blag sou Uncle, vòlè kochon, vòlè kochon. M te gen kochon an nan tèt mwen. Se sa k te nan lide m, se sa k fè li te pull up ap fè drama kòm nou nan reality show, men si li di m gon pwoblèm a bestie li, m pa konn kiyès ki bestie l, so. Non, li rekonfime ankò, li gen yon best friend, e bon m pa konnen si se kèk moun li te nan relasyon avèk li, e li di w te mansyone non moun nan sou entènèt, e yon pakèt bagay. Kounye a li reklame e pou ta mande l yon ekskiz pou tout sa ou te di sou li. E nou deside mete w nan interview room nan avan pou nou kesyone. Men non, pa gen tout bagay sa, se yon reality show. N ap jis kite l mache, m pa gen diskisyon ansanm avèk Lovensia, m pa konn de ki bestie l ap pale. Mwen menm nan tèt pa m, e paske l te nan kont a Uncle, paske ou konnen pifò timoun sa yo te nan zen avèk Uncle Kendji, se sa m panse. Men kòm m pa t tande interview pa l la, m pa konn de ki bestie oubyen moun li te nan relasyon, m pa okouran de bagay sa yo. Waw. Men èske ou santi ou menm ou pare pou ta chita fas a fas avèk li pou nou diskite e si se yon malantandi e pou nou ta jere sa? Paske ou menm ou pa konnen ou gen pwoblèm e li menm li konnen. Non, mwen m pa konnen m gen okenn pwoblèm ansanm avè li. Sa vle di si l ap fè drama, kite l fè drama. Ou panse sa posib pou ta chita pou ta diskite sa avè l? Bon, m pa vrèman bezwen chita pale ansanm avè li. Paske sa pa pral pote yon solisyon. Paske m pa konn ki bestie, m pa konn de kisa l ap pale. Paske si se bestie, mennaj oubyen bestie? Paske bestie se moun ki zanmi yon moun. Si se best friend, e pa mennaj li, then m pa konn ki. Fason ou te konprann show an, sa w te prepare pou te fè nan show an. Non, men yon reality show e tout sa k ap pase la yo ki enkli. Ok, sa vle di jiska prezan moral ou still M ye, oh, m anfòm monchè. Bon, m konn gad reality show ameriken, sa k pase la pa anyen. Ok. Se pa menm bagay reality show, reality show se sa k ap pase nan vi reyèl pèp la ap gade. Se chalè, anbyans, plezi, goumen, entertainment, tout bagay sa yo. Ou panse pou rès jou ki rete yo, li pral posib pou kowabite espas la avèk Loventia? Pou nou tout de anndan? Bon, jan m di w la, mwen menm pèsonèlman, m pa konnen m gen anyen ansanm avè li. Kòman w konte a reponn si l ta montre agresivite sa yo ankò? Bon, men si l montre agresivite sa yo ankò, kòm jodi a, e parèt m parèt n ap prezante m la, kounye a la, m pral met men. Pa menm ke Loventia masisi. Mwen menm ou ka wè tankou m konn vann imaj masisi sou rezo a, men at the end of the day gason nou ye. Ok, ok. Non, m panse kounye a sekirite yo okouran de sa ki ap pase an. E yo pral fè yon fason pou garanti sekirite nou anndan an. Yon fason pou yon seri de bagay yo menm yo pa repwodui ankò men. Yon lòt fwa ankò nan non pwodiksyon an, nan non tout staff la, sorry e pou sa ki pase an. E m panse jodi a ou pare men nou pral travèse pou n al fè yon bèl show. Pale anpil? M pa konnen si gen yon bagay ou vle di Mendel. Bon, kòm m pa konn ki konvèsasyon m te genyen, alò m ap di Mendel, tout moun ki t ap tann ou, tout moun ki te swete pou te nan show a, jodi a ou la, e kisa w ap di tout moun sa yo k ap gade w la kounye a? Bon m ap di moun yo vote pou mwen, nou konnen piman pèp la, m vin mete plezi, n ap wè m antre la show a vin pi cho, vote epi tou pou m fè 100 000 dola, nou konnen 50 pou mwen, 50 pou nou. Oh, si w gen 100 000 dola, ou gon pwojè w ap bay moun yo 50 000 ladan. Se pa si m genyen mwen k ap genyen. Ok. Kòman w konte bay 50 000 w ap bay la? M ap bay li sou rezo a tout fanatik yo, a tout pèp la. Oh, ok. Bon bagay, bon bagay. Bon, nòmalman n ap di moun yo rapidman, apre Mendel, nou pral pran DP. pou nou fè yon ti pale avèk DP e pou l pale nou de kijan akèy la ye nan show a. Mendel, monchè, se yon plezi, man. Pa gen pwoblèm, pale, nou pral mete vibe, nou pral mete anbyans. Welcome, welcome Mendel. Welcome, Mendel. E kay la pou ou, fè sa w vle, fè sa w vle nan kay la. Oh, anba la, nou pral fè anpil chawa. Yeah, yeah. Nou pral fè, nou pral mete plezi, nou pral mete anbyans. Sekirite w prè, e yon fason pou pa gen derapaj ki fèt ankò aswè a. Yeah, yeah, yeah. Mendel, welcome man, ou nan show an, show a se pou ou, degaje w, konprann, gon moun la ki an Ajantin ki gentan vote la. Ap vote pou Mendel. Vote pou mwen, paske. Acabei de ganhar 46 reais do nada. Como assim? Quem te deu? 46 reais. Respè, respè, respè Tati Mendel. E ann pran DP nou. Nou va pran DP. Alò nou konnen Mendel li menm li apèn vini, fòk li al manje, tout sa. Ok, ok. Ok, bon, m desann avèk Mendel. Bon, fini ansanm avèk. Yeah, ou ka vini Mendel, ann desann e. So, tou kenbe mikwo sa? Yeah, mwen kenbe li tou ret sou. M al pran DP. Kote sekirite yo? Talè, kenbe Mendel la. Ban m rele nèg yo. Ban m rele, ou mèt vini, ou mèt vini. Wi. Sekirite vini. Jere Mendel. Kanpe Jere Mendel. Vini, vini bro. Ou mèt, yeah, yeah, ou mèt kite l. Pou ou l te ye? Pou ou mikwo a te ye? Si se pou ou, ou mèt kite l nan men yo. Mesye, Jere Mendel. Mesye, nou pa ka bay do non, mesye. Jesta, ou la? Wi, I'm coming back. Jere, jere, jere. Mendel sa nan ti toujou. Yes. Mwen menm, m pa nan bagay konsa mwa. M ap fin goumen pou isi a mwen menm. Ou gen mikwo sou ou, DP? DP pa gen mikwo non, ban m tcheke yon mikwo pou DP. Yeah, m ap jere sa. Did you see water? You want soup? Yeah, mikwo pou DP. Wi, la gen mikwo. Non. E konsa yo fè. Security. Security, konsa plede rele yo wi. Kote.